Hello guys! Kòman nou ye? Se Fred ki ansanm avè nou. E se yon plezi pou m retwouve nou guys jodi an. Pou moun ki pa fè konesans ansanm avè m pou la premyè fwa, mwen menm se yon tax preparer nan Florid. Kidonk, nenpòt ki kote w ye e nenpòt ki eta, mwen kapab ede w ansanm avèk taks ou. E si w ta gen pwoblèm nan taks ou, oubyen ou poko gen moun pou fè taks pou ou, mwen la pou m kapab ede w nan tout fason ke m kapab. E then mwen m se credit repair expert, nenpòt pwoblèm ou gen avèk kredi w, mwen kapab ede w e nenpòt ki state, nenpòt ki kote ou ye. And then of course, mwen menm se yon realtor, nenpòt ki kote ou ye, espesyalman si w bezwen achte yon kay nan Florid, mwen la pou ou, mwen kapab ede w. And then again, salut guys, kòman nou ye? Avan tou guys, m panse ke m sipoze kòmanse konsa. Share live lan, paske mwen toujou di sa, depi se mwen menm ki ap win, ebyen se nou tout ki win. Depi mwen pèdi tou, e sèl mwen m k ap pèdan, men depi m genyen, se nou tout ki genyen. Poukisa m toujou di depi m genyen, se nou tout ki genyen? Because se nou tout ki travay ansanm ki mete m la. San nou menm, san tout moun sa yo k ap gade m yo, m pa t ap anyen. E espesyalman m toujou di l, se sa k fè m toujou gen respè pou moun ki gade m, m toujou gen respè pou moun ki follow mwen. E sa k fè m pa janm nan bloke moun, paske se nou menm ki pote biznis ban mwen, se nou menm ki toujou la, se nou menm ki toujou share, se nou menm ki toujou pataje. And then travay nou yo guys, yo pa ale unnoticed. So lè nou travay, lè nou fè yon bagay pou mwen, li reflete nan kominote an. E nou banm enèji an pou mwen fè l, and then lè m fè l, and then nou resevwa l, oubyen m ka di kominote an resevwa l. Petèt si nou ta pouse yon moun oubyen n ap pouse l, n ap pouse l, nou wè, nou pa konnen kisa moun sa ap regle. Ou wè sa m vle di w lan? Si n ap pouse yon moun epi nou pa konnen kisa moun sa ap regle, petèt kounye a nou ka gen dout. Men, lè nou pouse n, nou wè m ap bay rezilta. And then se nan fason sa guys. Feyton kòman nèg ye? M ap di nou mèsi. And then m gen yon sipriz pou nou. M pa kwè se yon sipriz ankò. Ou wè sa m vle di w lan? M pa kwè se yon sipriz ankò paske m te poste l. Men guys, bagay sa yo lou. Sa m ap prezante la nou. Ok, sa m ap prezante la nou. Sa se pou nou. Sa se travay nou. Ok, sa se travay nou. So, lè nou wè n ap share live mwen, lè nou wè n ap di a mwen Fred se li li ye. E pa yon bagay, e pa yon bagay ki rete unnoticed. Gen moun k ap gade. E travay m ap fè yo. Travay m ap fè depi lè m moute sou entènèt, travay m ap fè an, li bay rezilta, li pote fri. Epi m ka di w sa se rezilta travay nou. Rezilta nou menm ki ban m chans pou m fè biznis. Rezilta, li, guys, li lou. Vrèman lou. So, when you're in a big stage, Fred Network, avèk tout, m ka di sipòtè l yo, tout followers li yo, resevwa sa nan non nou, li mean anpil. E, yon bagay mwen toujou di, yè swa, m vrèman emosyonèl. Poukisa m di m vrèman emosyonèl yè swa? W ap gade yon stage ki gen seri de moun sou li k ap resevwa award. Seri de moun te konn ap gade nan televizyon lè m te piti. Ok? Guys, m pral di nou yon bagay. Wè wè m ap di sa dlo vle koule nan je m men. Lavi an pa gen, pa janm fè moun kado. Ou wè m ap di sa dlo vle sot nan je m men. Lavi an pa janm fè moun kado. Depi w ap eseye rive vit, w ap tonbe. Depi w ap eseye rive vit, w ap tonbe e w p ap ka leve paske w ap pran yon gwo so. Lavi an, se etap pa etap li ye. Pa janm eseye sote etap. Paske depi w ap sote mach nan lavi an, w ap tonbe. Lavi an se peti a peti, lwazo fè son li. Se rete, grandi. Paske m sonje, m sonje, and then, pa janm boule etap nan lavi an. Because m ap di nou yon bagay, mwen ki la jodi an, se avèk anpil pèseverans. M kwè nan dream mwen. And then, Mwen travay pou li. Mwen travay chak jou. E se menm enèji sa a. Menm enèji sa a. Ke m fatige, ke m pa fatige, ke m grangou, ke m pa grangou, ke m bizi, ke m pa bizi, mwen vin la a. Mwen vin pale ansanm avè nou. Mwen vin ban nou enfòmasyon. Mwen vin edike nou. Mwen fè le mieux de mwen menm pou m ban nou the best service that I can nan kominote sa a. So, lè m ap gade yè swa, m ap gade se de gwo moun yo te rele avan m. Nan yon sal ki chaje moun, plis ke 1000 konbyen moun. E lè yo di w 1000 konbyen moun, anpil moun nan sal lan. Anpil gwo moun nan sal lan. Mayors, commissioners, you know, like, a lot of big people, artists. And then pou y ap rele m sou menm stage avèk moun ki m te, like, m ka di, moun ki te, ki idòl mwen. And then, pandan moun sa ap resevwa awards pou achievement yo, epi se la a tou, y ap rele m sou menm stage sa a tou, y ap rele m pou m resevwa awards mwen tou. Sou menm stage y ap rele tout gwo artist, tout gwo moun, tout gwo mayors, tout moun ki achieve anpil bagay nan kominote an. M sou menm stage lan tou. Akoz de pèseverans mwen, de disiplin mwen. Lè w kòmanse guys, pa janm met an tèt ou pral rive yon sèl jou. Pa janm met an tèt yon sèl jou tout pòt pral ouvè pou ou. Epi w pèsevere nan travay ou. Kontinye travay. Pa dekouraje. Youn nan bagay m konn di, m dèyè yon pòt chak jou m ap travay. Gen nan nou ki konn vin wè m la a, m konn fè live, nou di, ah Fred jodi an fatige. M konn tande yo, m konn wè comment yo. Ki di Fred jodi an pran ti break non. Ki konn di Fred jodi an pran ti break non. Ah jan Fred ye la m santi l fatige. Gen anpil nan nou konn gen lapèn pou mwen. But m pa janm dekouraje. Ke l nan mitan lannwit, m jwenn enfòmasyon m lage l ban nou. Nenpòt jan l te ka ye. Kliyan rele m a nenpòt ki lè, m pa janm dekouraje, m la pou m sèvi nou. So when you see that you get the entrepreneur of the year, valè lòt moun ki genyen, valè lòt moun ki te la avan m, and then se mwen menm ki genyen l. E lè w gon bagay, kon di a moun yo ki di twofe pa achte, twofe merite. So lè w gade m jis Orlando, and then ou wè moun Miami, mwen resevwa sa guys, nan yon gwo awards Miami, yo t ap fè Miami. Kote ke, like, kòman m te ka di sa, kilès mwen ye? Konn m di la? Epi m la, m genyen l. And then sa, guys, pou m di nou, sa se dezyèm fwa mwen genyen l. Lilou, sa se dezyèm fwa mwen gen entrepreneur de l'année. Dezyèm fwa, men premye an. Ay, ay, ay. Ou wè premye an? Ou wè la, yo lou, wi. Bagay yo lou. Tann mwen. Yeah, guys. So, sa se premye m te pran an 2020. An 2021, premye an. And then, m pran l ankò. Sa se fwi travay nou. Back to back. Back to back. Sa yo pa fè kado. Sa yo se bagay ou pran sou gwo stage. Guys. Men sa nou koz. Men sa nou fè. Men ki kote nou mete Fred Network la. Men kote nou mete m. Nou lage m nan mache resevwa awards. Yo lou, ponyèt m ap fè m mal, guys. Nou lage m nan resevwa awards. Ane pase, ane sila, n ap kolekte awards. Lè w ap travay, m pral di nou yon ti sekrè, guys. Gen plis moun ki renmen w pase moun ki rayi w. Moun ki renmen w yo, love yo pi pwofon ke moun ki rayi w yo. Poukisa m pral di sa, guys? Pa rete fokis sou bagay ki negatif. Pa rete fokis sou bagay, pa rete bay enèji w nan bagay ki p ap regle anyen pou ou. Pa rete ap bay enèji nan bagay ki p ap itil ou anyen. Because tèlman gen bagay pou regle, ou pa ka ap itilize enèji w yon kote ke ou p ap pwofite. Pa reponn moun. Moun nan mèt di nenpòt bagay de ou, pa nan reponn moun. Focus, travay. Paske m pral di w yon ti bagay, lè w ap moute, ou pral jwenn anpil moun ki vle moute ansanm avè w. E fason moun sa yo pral vle moute, se pye w yo pral kenbe pou yo rale w desann. Si w gen malè w nan ou pèdi focus ou, w ap desann ansanm avè yo, ou pral nan plas yo. Tande sa m di an byen. Lè w ap moute, ou pral jwenn anpil lòt moun ki pral vle moute tou. E lè yo pral vle moute, se ou menm yo pral eseye rale desann. Rete fokis, rete pèsevere, pa bay bagay ki negatif enèji w. Pa okipe w de sa ki negatif paske gen plis moun ki renmen w pase moun ki rayi w. Moun ki rayi w yo ka fè plis bri. E se sa k fè w wè lè yon bagay negatif li mache vit paske moun ki paske bagay ki negatif lan fè plis bri but li pa pi strong. Lè moun renmen w, moun renmen w deep, moun renmen w strong. But moun ki pa renmen w yo, yo fè plis bri, yo pi loud. Pafwa, fòk w aprann bouche zòrèy ou pou fokis. Pafwa pou w ka reyisi, fòk ou bouche zòrèy ou, fokis travay. Pafwa m toujou di, gen moun ki di, ah Fred sa w ap regle, ah Fred toujou bizi, m toujou rele l m pa janm jwenn li. Guys, lè w gade, etanke jèn antreprenè nan yon kominote, ou pran 2 bagay konsa, back to back, gen je k ap gade w. E yonn nan bagay mwen toujou di, e mwen toujou preche, lè w live, m te di l lòtrejou guys, e m ap retounen di l ankò, lè w panse pa gen moun k ap gade w, lè w panse a se de yon kamera m ye, a lè w panse ou ka vin moute sou entènèt lan w fè nenpòt bagay, ou di nenpòt bagay, gen moun k ap gade w, gen moun k ap pran nòt. Menm jan lè w ap di sa ki bon, w ap fè sa ki bon, moun ap pran nòt byen de ou. Konsa tou, lè w ap fè sa ki mal lan, moun ap pran nòt de ou tou. So, wè, pandan w ap di sa, dlo fè nan je m. Koulye a tout moun ka wè, ok, Fred se yon antreprenè, Fred se yon moun ki popilè, Fred se yon sesi. Men depi w di Fred, tout moun atribiye avèk biznis. Men gen anpil lòt bagay m wè moun fè pou popilè. Fòk ou pa pèdi fokis ou pou rete believe nan, pou rete fokis nan sa w kwè an. M te ka bouke fè lòt bagay pou m te popilè tou. M te ka bouke moute sou Facebook ap fè sa anpil lòt moun ap fè right. But m te ka bouke fè l, men m pa t ap janm resevwa sa. M pa t ap janm janm resevwa sa. M te ka bouke moute sou Facebook, fè zen. M te ka bouke moute sou Facebook, pale moun mal. M te ka bouke moute sou Facebook, denigre moun. Men respè sa a m pa t ap janm genyen l. Sa a se respè. On moun k ap travay nan yon kominote. Sa a se respè. M te ka bouke gen plis moun k ap gade m la a. M te ka bouke gen 300 mil moun k ap gade m. But ak ki entansyon y ap gade m? Se respè sa a m pa t ap janm genyen yo. Yo toujou di sa. E pa moun ki pi popilè yo ki pi, e pa moun ki pi popilè yo ki pi powerful. Ok? So, konnen ki kote w ap bay enèji w. Konnen ki moun w ap bay enèji w. Paske guys, m ka di nou men, mwen fyè de achievement yo, men avan tou mwen fyè de ou. Mwen fyè de nou tout. Kounye a la, nou ka wè enèji n ap bay la, nou pa bay li yon move kote. Lè nou vin sou live mwen, nou rete gade. Lè nou vin sou live mwen, nou share. Sa vle di, nou wè kote n ap bay enèji yo. Kounye a la nou wè se pa tan nou n ap pèdi. Lè nou rele m di Fred, monchè kredi an gon pwoblèm. Guys, nou konnen konbyen moun mwen ede achte kay an 2021? Bagay sa yo men pafwa Wè men, dlo vle sot nan je mwen. Pafwa m santi m ap fè yon bagay sometimes, m konn santi l pi gran ke mwen. Nou pap ka konprann. Nou pap ka konprann. Nou pap ka konprann. Like pafwa, moun nan rele m, ap kriye. Epi l ap di m li pa gen kote pou l rete. Fred m bezwen pou w ban m yon kay. Fred degaje w. And guys, pafwa m pa konn kijan m pral kòmanse non. Pafwa m pa konn kijan m pral kòmanse non. E m di moun nan m toujou pozitif. M di moun nan m ka ede w. Epi lè w gade vre men. Aprè 3 mwa, m mete moun nan nan yon kay. Pafwa moun nan rele m, li di Fred kredi a pa bon menm non. Pafwa menm. M gade, m di kijan m pral, m di kisa m pral fè. Moun nan, like, jan moun nan rele w lan, pou l di w li gen pwoblèm nan. Ou santi tankou la moun nan rele w pou l gen yon pwoblèm, but li pran telefòn li se ou l rele. E m toujou di sa guys, it's not about money. It's all about the Nou pap ka konprann. Nou pap ka konprann. Papa, m seriously man. Pafwa m konn santi m pa kapab. Pafwa m konn vle give up. Pafwa m konn vle give up. Pafwa m konn vle give up. Ban m esplike nou yon bagay guys. Imajine pafwa moun nan li pa konnen, hein? And then kredi l gate. E l gon bagay nan vi, nou pap ka konprann. Ban m esplike nou yon senaryo. Moun nan fè nenpòt 3, 4, 5 an l ap gate kredi l. Achte bagay, achte machin, pote machin tounen, achte kay, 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 li pa ka peye kay, late payment, pran kredi kat, shopping sou kredi. So moun nan fè yon kòlonn bagay sou kredi l. Epi, li rele w. Epi li di monchè, tankou l ap fè tankou moun nan di monchè degaje w, fikse kredi an ban m. E moun nan gen pwoblèm vre. Fred, monchè kredi an m ta anvi fikse, kijan w ka ede m? And then, pafwa w gade kredi an men, ou santi like gen bagay pou fèt vre men. Epi moun nan se sou ou menm li mete espwa l pou kapab ede l. Se sou ou menm li mete espwa l pou di ok, m pral rele Fred pou l ka ede m. Sa vle di ou ka imajine guys, moun nan gen yon pressure sou li tou paske kounye a li kòmanse afwonte lavi an. Li kòmanse wè damn m bezwen yon machin, damn kounye a m bezwen mennen timoun lekòl. Paske lè w ap fikse kredi an guys, it's more than just like oh moun nan rele m. But it's just like moun nan gen timoun pou l rele. Kredi an repoze sou pou l achte yon machin, kredi an repoze sou pou l kòmanse build kredi, kredi an repoze sou yon kay li bezwen achte. Kredi an repoze sou yon kolonn bagay moun nan rele w li di Fred ede m kredi m gen pwoblèm. Se pòt ou moun sa frape. Nou wè ki pressure l gen sou ou guys. E pafwa moun nan expect rezilta a nan yon short shape, like a short period of times. Moun nan pafwa konn gen 5 an l ap gate kredi l epi l rele w li di èske kredi an ka bon nan yon mwa? Èske kredi an ka bon nan yon mwa? Èske kredi an ka bon nan 2 mwa? And then you the expert in Sa ki konn fristre nan bagay lan guys. Pafwa malgre wap fè sa, ou jwenn moun pafwa ki rele w, ki derespekte w. Se sa ki di ladan lan. Gen moun nan li fin fè tout sa l fè, epi fè tankou like blèm nan, li pran tout blèm nan epi l vin lage l sou ou, li vin repoze l sou ou, oubyen li vin frennen sou ou. E m ka konprann fristrasyon yo pafwa. Pafwa moun nan gen, moun nan fristre. Li fin fè tout sa l fè yo, dèzane, kosay machin pou moun, fè sesi pou moun, fè bagay, epi kon l rive sou ou, l vin frennen sou ou. Tankou la, nan yon sans, like, pafwa se ou menm kounye a la, moun nan vin frennen sou ou. La moun nan konn derespekte w. Pafwa moun nan di w bagay ki pa merite w. Just why? Ou pa ka fokis sou sa. Lè w ap gade guys, gen seri de moun ki rele m ki di Fred, on kay m bezwen ane an. Guys, difisil wi. Lè w gade yon moun gen pitit, li gen mari, epi li di w Fred, m bezwen yon ti kay men m pa gen kote pou m dòmi. M te nan yon apatman yo mande m li nan 3 mwa. And then pou te ka jwe tanke yon realtor, pou di ok, ban m wè kote k gen kay, ban m wè sa m ka fè pou ou, ban m wè ki jan kredi an ye, ban m rele yon lender pou ou, ban m kalifye w kounye a la, an nou pran lari an al gade kay. Pafwa w ap kite ofis lan pou w ap al mache avèk moun nan, nan tout kominote k gen kay pou w ap mache moutre kay, pou make sure ke moun nan gen yon kote pou l dòmi, yon kote pou l ka mete tèt li lè swa pou l konnen ok sa se kay mwen. Being in business is not easy guys. It's not easy. Ou ka bouke resevwa awards, ou ka bouke resevwa twofe, but santiman moun nan, si l pa nan ou, si w pa gen santiman moun nan nan ou, you're not gonna go far in business. Mwen toujou di sa. Yes, m gen yon business, m gen bill pou m peye, yes, m gen yon fi moun peye m, ok, yes, m kontan. Men travay mwen plis pi fò ke sa guys. Misyon m nan pi fò ke lajan. Paske si se pou lajan guys, m te ka just bouke fè la e m te a m ba sa vag. You get what I'm saying? But misyon an pi fò ke lajan. And I've been in business for 5 years. 5 an. M pral di nou yon bagay. M pa vle nou feel bad pou mwen. E m pa vin la tou pou m fè nou santi like, oh, misye like, you know. M pa vle nou feel bad pou mwen. Right? M pral di nou yon bagay. Anpil nan nou pa konnen sa. I work 7 days a week. M poko janm pran yon break non. M poko janm pran yon break. Lè m pa nan ofis lan, ban m montre nou. Nou wè? Lè m pa nan ofis lan, m gen ti laptop sa m pran m al lakay mwen. E nenpòt ki kote m ye, nenpòt kote m ap travel, men li. M pran l m mete l lòt kote. M wè li tou piti. M poko janm pran break non. Nenpòt ki kote m ye, pafwa m konn, guys, m konn ap kondwi wi. M ap konekte telefòn mwen sou, kòman rele bagay la, sou hotspot wi, pou m ap tcheke bagay pou moun wi. M ap kondwi wi. M pran anpil risk tou guys. M poko janm pran yon jou off. I work 7 days a week. E sa k fè m di yon moun lè w ap fè yon bagay fè l byen. Paske gen je k ap gade w. Ou pa konn ki moun k ap gade w. Lè w ap bay, pou ka rey, ki jan m te ka di sa? Pou w ka reyisi nan biznis, fò w gen lanmou pou biznis. Si, e pou w gen lanmou pou biznis, fò w gen lanmou pou moun. Si w pa gen lanmou pou moun dabò, ou p ap janm fè siksè nan biznis. Fò gen lanmou pou moun. Fòk ou ka konnen moun nan ki rele w la e paske l bezwen w ki fè l rele w. Fòk ou ka aprann konnen ke moun nan ki rele w la e paske l kwè nan ou ki fè l rele w. Se pou w ka aprann konnen tou, lè yon moun pran telefòn li, imajine m jis Orlando, moun nan jis Boston, epi l pran telefòn ou se ou l rele. Moun nan jis New York. Moun nan pa rekonèt ou. E sou entènèt lan moun nan wè w. E l just pran telefòn li l rele. Kite m rele mesye sa pou l kapab ede m. Si w pa gen lanmou pou moun, e non sèlman pou ap moute live nan figi moun chak jou tou. E pa janm gen moun ki ka kanpe pou yo repwoche w de anyen. Guys, li difisil wi. Li difisil man. Pou ap moute nan figi moun, pou ap fè live chak jou. Enfòme moun chak jou. Bagay anpil fwa. Bagay anpil fwa. Ou te ka chaje moun pou li. W ap bay enfòmasyon gratis. W ap enfòme moun yo. Bagay ou te ka bouke di moun e peye pou yo peye w. Ou just bay enfòmasyon gratis. Ou vle pou tout moun win. Ou vle pou tout moun manje. Nou ka toujou di sa depi n ap follow m, se sèl moun ki pa chich avèk enfòmasyon. Nou konnen konbyen fwa m ap ba yo enfòmasyon epi yo cha epi yo ripòte paj mwen paske m bay twòp enfòmasyon. Nou konnen konbyen fwa m ap bay enfòmasyon moun ap ban m presyon. Nou konnen konbyen fwa m ap bay enfòmasyon moun ap di m pale twòp. Poukisa m bay tout enfòmasyon sa yo? M pran anpil guys. Pafwa nou ka wè moman yo, moman de jwa yo online, men anpil fwa nou pa konnen soufrans tou mwen jwenn. Presyon m pran tou. But moun ki renmen m yo toujou pi fò. M toujou di sa. Moun ki renmen m yo toujou pi fò. E non sèlman moun ki renmen m yo toujou pi fò. Lè m ap gade sa yo, w ap pran sa yo back to back. Lè w ap pran sa yo back to back. E sa se pi gwo award ki fèt nan kominote nou an. Ok, sa yo se pi gwo award ki fèt nan kominote pa nou an. W ap pran yo back to back. Sa pa gen nan griyen men. W ap pran yo back to back. Pafwa gen moun ki di yo ou travay twòp man. Gen moun ki di Fred ou bezwen break. But guys, nou anpil. M pa ka pran break. Nou anpil. Nou anpil. M pa ka pran break. Pèdi somèy pou nou. M pa ka pran yon break. M pa ka just leve konsa m di a m pral fè yon semèn la m pran semèn off. Nou anpil. M gen anpil nan nou pou m ede. M gen anpil nan nou ki kwè nan mwen. M gen anpil nan nou ki rely on me. Gen anpil nan nou ki depan de mwen, ki depan de sa m ap fè yo. M pa ka dòmi. M pa ka pran break. M pa ka pran vakans. Fòk mwen toujou ap travay. Fred m rele w m pa jwenn ou. A m ap fè yon ti rele w back wi. A lè m gen yon ti tan m ap rele w. Rele m ankò. Si w rele m ou pa jwenn mwen, rele m ankò. Guys, nou anpil. Nou anpil. Pafwa nou ka wè nou rele m oubyen m pa pick up oubyen kèlkonk. Nou anpil. E pa vle m pa ta vle, e pa vle m ta vle pa pick up, but nou anpil. Menm jan w gen pwoblèm nan guys, gen anpil lòt moun ki gen pwoblèm. E gen moun ki gen pi gwo pwoblèm pase w. E m ap retounen di l ankò men. Lè w pran sa yo nan kominote nou an, espesyalman nou konnen kijan moun kominote nou an chich pou yo bay sa yo, bay lou sa yo kenbe nan men yo. Lè ou kanpe nan kominote pa w lan, ou pran sa yo, e yo toujou di se lè moun mouri yo rekonèt moun. Nou toujou di se lè moun mouri yo rekonèt moun nan kominote nou an, but pandan m vivan, m ap rekòlte fwi sa mwen fè. Pandan m vivan. Rele m pa okipe w. M ap rekòlte sa yo. Yo toujou di pandan moun mouri. And again guys, tout sa yo m ap ofri nou yo, se pou nou yo ye. E nou k travay pou yo. E nou menm ki travay. Rene, anba live mwen chak jou. Pito l share li tout kote nan tout. Rene gon mòd lè l voye yo menm banm li voye yo nan WhatsApp wi guys. Premye fwa m wè moun konsa wi. L ap share live ou. L ap share live ou. Menm ba w li voye l. E gen pil moun ankò. Moun ki konn ap voye stars pou mwen yo. Depi m live. Fred me stars. Fred me stars. Wè, mwen m de lan. Moun ki toujou ap voye stars pou mwen yo. Men li, men rekonpans yo wi. Men li guys. Men rekonpans yo. Sa se nou menm wi. A mwen menm, si mwen menm sa m te ka fè. M te yon kamera la, sa m te ka fè. Sa se nou menm. Se fwi travay nou. Se nou menm ki pale. Se nou k pale. Men li rezilta. Lè nou pran live mwen n ap share, nou mete l tout kote, n ap pataje l, n ap bagay, nou vin jwenn mwen pou biznis. Men rezilta yo. Men rezilta yo. Men rezilta yo. Yo pa fè moun kado sa yo. Sa yo se merit. Sa yo se merit. Yo pa fè moun kado sa yo. Pa gen kenn stage yo pral moute. Yo pral di konsa, kite m fè misye kado sa. Ou pa ka janm parèt pou kò w kote ou di m pral ba w lajan pou m achte sa. Sa yo se merit. E lè w pran merit sa yo, epi w wè tout moun ap di w well deserve, well deserve, well deserve, you deserve it. Pa gen moun ki ka konteste. Guys, yon gwo koze li ye wi guys. Lè w kanpe sou gwo stage, ou pran yon bagay konsa, epi pa gen moun ki ka konteste. Pa gen moun ki ka kanpe pou yo di, ah, kilès ki misye ye, oubyen pou yo di, kisa misye fè. Gwo koze wi guys. Lè w pran yon bagay konsa epi tout moun dakò. Lè w pran yon bagay konsa epi tout moun dakò. Pa gen moun ki ka konteste. Tout moun ap di well deserved, you deserve it. It means a lot to me guys. But m pap ba w manti tou man. Lè n ap travay, tout sa n ap fè man, fè l avèk kè nou. Because guys, m pral di nou yon bagay. Sa m pral di an li vrèman pwofon. Sa m pral di an li vrèman pwofon. Ou wè gen se de bagay w ap fè, inivè la ap pran nòt. Se sa m pral di nou an byen wi. Gen se de bagay w ap fè, inivè ap pran nòt. Ou wè lè w fè sa k mal, gen yon signal ki sòti de inivè la, ki pataje l avèk tout moun. Mwen wè lè w fè sa k byen tou, tout moun konnen ke w ap fè byen. Tout moun santi l. E ou mèt ap fè byen nan fè nwa, pawòl la ap rive. Ou mèt ap fè mal nan fè nwa tou. Yon jou, limyè gen pou anvayi w avèk sipriz e tout moun ap vin dekouvri se mal w ap fè. Inivè ap pran not. Poukisa m di sa guys? Pafwa m konn pou kò m la. M ap travay, m ap travay, m ap pick up call. M ap travay, m ap travay. Donk tout moun santi ke m ap travay. Paske inivè lan fè w santi ke m ap travay. E nou tout ki la konnen ke m travay anpil. M pa janm, se kounye a m ka pale de m travay anpil, se kounye a m ka di sa la live. Paske nou toujou wè, m toujou moute avèk menm souri yo. M toujou moute avèk kè kontan an. Hey guys! Hello guys kòman nou ye? M gon nouvèl pou nou. Hello guys kòman nou ye? M gon bagay pou m di nou. Hello guys! Gon dènye update deyò. M toujou moute avèk yon kè kontan. M pa janm kite nou wè anyen. Nou pa janm konnen. Nou tout panse, ah Fred toujou kontan. Men guys, travay lan difisil, travay lan anpil. Travay lan anpil. Travay lan anpil e l difisil. M pa janm dekouraje, m toujou pèsevere. Paske gen anpil lòt moun ki nan biznis. E gen anpil lòt moun ki ta, oubyen ki espere resevwa sa. Gen anpil lòt moun ki espere resevwa l. Men lè w wè se ou menm, yo bay li, e tout moun dakò. It means a lot. E m toujou di l ankò. E nou menm li ye. E ou k toujou sou live mwen, e ou k toujou pataje live mwen. E ou ki toujou ankouraje m tou. Mwen m toujou di sa guys, m vin bay enfòmasyon se pou nou. Nou tout, now nou wè lè m ap di guys mete love anba live lan. Banm love. Paske m santi, pafwa m santi M konn ap bay seri enfòmasyon guys, m santi like, e m di guys mete love anba live lan. Men li, m mennen l la ban nou. Men yo. M mennen l la pou nou. Ane pase l te mwen. Ane sa ankò l mwen ankò. Ane sa l mwen ankò. E san kontwole. Ah bon, se pou kontwole. Se pou lòt bagay ankò guys. Oh Jezi. Yo anpil. Se pou bagay sa yo guys. Yo anpil. Ok, yo anpil. Men tout sa yo. Tout sa yo toujou se nou menm. E nou fè m resevwa yo. E nou menm. E nou menm. Ou wè? Tout sa yo se nou menm. E m ap resevwa anpil toujou. E nou menm wi. An m mete sa la. E nou menm. Because guys, oh Jezi, twò gwo. E nou menm. E nou menm. Men n ap fè dlo sot nan je m. Guys, a fòt mwen. Lè nou wè dlo sot nan je m. A fòt mwen, se mwen k konnen pafwa men. Kisa m andire men. Lè nou wè pafwa nou wè dlo sot nan je men. Pa feel bad, ok? M pa vle like si m ap pale avè nou epi nou wè dlo sot nan je men pou nou feel bad. Pou nou di ah men misye ap kriye. Epi non e pa sa, e pa kriye m kriye men. Sometimes it's just like it's the moment. Men pafwa gen seri de bagay m konn ap gen seri de bagay m konn ap gen seri de bagay m konn ap andire. Like now you feel like damn yo you strong. Yo you strong. Guys, pou rete nan business, nan kominote nou an men, you got to be strong. E se sa m toujou ap preche nou. M toujou ap preche nou sa. Pafwa gen moun ki konn di, yo, gon enèji bèt men. Nèg sa pa janm dòmi. 1 è di maten, 2 è di maten men, ou wè misye live. I mean, ou wè misye like, ou pa janm dòmi men. Right? Pafwa gen moun ki konn text mwen a 2 è di maten, boom, epi m reponn yo back. Oh, m panse ou t ap dòmi wi. You know what I'm saying? Sometimes gen moun ki konn di, yo, ou gon enèji bèt sou ou men. Nan tout konferans m la men. M ap moute avyon vire tounen men. Kliyan ap rele w a goch a dwat men, like, and it's, m gen yon team se vre guys, but kilès nou wè? Nou konnen ki moun k ap travay avè m? Non nou pa konnen. Ki moun nou konnen? Fred. Ki moun nou wè? Fred. Ki Fred? Ah Fred ki, misye konn sou Facebook wi. Fred. Se sa k fè toujou, konn lè w nan kominote ayisyèn nan guys, and people say that okay you young, and then ou gen, w ap travay, ou gen foug, se sa m toujou di nou tou. Epi sa k pi bèl, sa m renmen nan mwen menm, se lè m ap di nou yon bagay, oubyen m ap preche nou yon bagay, epi menm sa m ap preche nou an, m ap fè l tou. M pa janm pè pale ansanm avè nou, m pa janm pè ban nou verite an. Pandan mwen m ap di nou, guys, men ki sa pou nou fè, guys, men ki kote gen tèl bagay, men ki sesi, guys, men nouvo kay y ap bati la, men nouvo kominote y ap bati, vini, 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 gen, men, m ap, guys, men stock market la ap moute la, men l ap desann la wi, guys, men ki sa pou nou fè, guys, men, yo, sometimes I go back, man, and I'm like, and you know what's funny? I'm not fake. That's the funniest thing. I am not fake. Lè m di guys fè tèl bagay, lè nou gade, epi e mwen menm k ap fè l, e pandan m ap fè l lan, epi m wè l bon pou mwen, epi m rele nou pou nou fè l tou. M moute live, m di nou guys fè l, men sa, m di men kote l ye an guys, ann ale, ann al fè l. E m sonje yon bagay m te toujou di, oubyen m toujou di, m toujou di guys, ann ale. M ap, m do m laj, m ap mete nou sou do m, ann ale. Si w bezwen fè siksè, ann ale. M ap montre w chemen an. Kote m ap fè an, ann ale. M toujou di sa. Èske m pa toujou di sa, guys? M toujou di, ann ale, m p ap rete tann pèsonn. But si vrèman ou vle fè siksè, ann ale. Ann ale. M toujou di l. E lè m di nou yon bagay, se pa just misye, ah, misye ap pran pòz li konnen, but se paske m ap fè l tou. E paske li ranpòte m tou. E m di, ah, you know what? Moun yo follow m. Fòk mwen ba yo enfòmasyon. So lè nou wè nou resevwa sa yo, sa se fyète nou. Sa se fyète nou. Ou wè sa? Sa se fyète nou. M pa fake. M pa fake nan biznis mwen. M pa fake nan jan mwen bay nou enfòmasyon. Mwen pa fake. Sa m montre nou an se li li ye. Sa nou wè an se li li ye. M pa fake. M pa yon moun k ap vin montre yon bèl, montre yon, m pa gen double life. Sa nou wè an se sa li ye. M pa fake. Men rezilta yo. Wè la yo. Sa yo se rezilta yo. Back to back. Back to back. Bon, lòt ane, men wish m ta vle pou nou. Ti bagay sa yo lou wi, guys. Yo lou wi. Lè nou vin fè taks nan men m, m ap fè nou leve yo. Pa jete yo sèlman. Lè nou vin fè taks, m ap fè nou leve yo. Yo lou wi. Nou ka panse m ap leve yo konsa. Nou wè detanzantan m ap mete yo atè. E lou yo lou konsa wi. M poko janm wè bagay lou konsa menm. Gade guys. I'ma tell you, right? Gen anpil nan nou m konnen ki m pa pale de bay lajan la kounye a. Konbyen nan nou ki bezwen ouvè yon ti biznis an 2022? Leve men nou anlè. Pandan m ap di sa a, m pral pale de lajan ansanm avè nou. Konbyen nan nou ki bezwen ouvè yon ti biznis oubyen ki gen yon biznis ke yo bezwen agrandi an 2022 an? M gen yon bagay pou nou. Mete love anba live lan si ou bezwen funding pou agrandi biznis ou. Leve men nou anlè. Leve men nou anlè. Ou menm ki gen yon ti biznis, ou bezwen agrandi l, ou bezwen resources, ou bezwen tools, ou bezwen enfòmasyon de kisa ou ka fè. Paske guys, gen anpil bagay pa moun ki pou fè l pou nou. Shelly, kòman w ye cheri? Shelly Saintil. Let's go. Leve men nou anlè, mwen vle wè konbyen nou ye. On bagay m pral di nou. Siksè pa gratis. Enfòmasyon pafwa ou bezwen an pou fè siksè an, se peye pou peye pou li. Chak enfòmasyon vini ansanm avèk pri yo. Tande byen sa m ap di nou an. Enfòmasyon ou bezwen pou fè siksè an, pafwa se peye pou peye pou li. Si yon moun serye tout bon vre, ou di 2022 an, se fòk ou win in 2022, ou di 2022 an fòk ou fè siksè, 2022 an fòk ou kòmanse yon ti biznis, 2022 an ou bezwen fè biznis ou an pi gran. Leve men nou anlè, m gen yon bagay pou nou. Nou konnen m toujou, depi bagay yo bon, m di yo bon. Lè m fin fè live lan, n ap wè gen yon webinar k ap fèt pou moutre nou kijan nou ka jwenn business funding pou ti biznis nou an. Mwen mete link lan sou paj lan deja. Lè m fin fè live lan, si w serye vre, ou bezwen fè siksè vre, ou bezwen kòb pou w expand biznis ou an vre, ou bezwen kòb pou kòmanse biznis ou an vre, mwen mete link lan sou paj lan. W ap prale, w ap anrejistre, Ce soir. Pa di a m ap gentan fè l, m ap fè l demen, m ap fè l aprè 3 jou, a m ap gentan fè l, frèt kilè l ap ye. Gen yon webinar mwen jwenn pou nou, k ap pral teach nou kijan pou nou fè business funding, kijan pou nou ka jwenn fund pou biznis nou, kijan nou kapab elaji biznis nou. Ou menm ki gen yon ti biznis, ou bezwen pran, ou bezwen take it to the next level. You wanna grow your business. Ou bezwen funding. Up to even $25,000 funding for your business. And ou sipoze gen yon seri de enfòmasyon. E jan m ap di l lan, enfòmasyon sa yo, anpil fwa yo pa gratis, but ou bezwen peye pou konnen yo. Gen yon webinar k ap fèt this week, I think. M ta vle pou patisipe ladan l. Paske gen anpil enfòmasyon ke m konnen w ap bezwen e nan webinar lan w ap jwenn enfòmasyon sa yo. Nou konnen m toujou ap chèche bon bagay pou nou. Si l pa bon, m t ap di nou guys si l pa bon. Jiska mentnan, jiska dat, poko gen yon moun ki ka vin di m, m te ban nou yon enfòmasyon oubyen m te ban nou yon referans ki pa mache. Sa se youn nan bagay m pa renmen frape lestomak mwen non. Men sa se youn nan bagay moun ki fè eksperyans ansanm avè m toujou remèsye m aprè m fin ofri yo yon bagay. Poukisa? M konnen lè yon bagay gen valè. M konnen lè yon bagay bon. Ale sou paj mwen an, nan live lan menm. Si nou serye avèk siksè, si nou bezwen business funding, si nou bezwen mete biznis nou an nan yon next level, nou bezwen win pou 2022 an, mwen mete link lan nan description nan live lan. Ou pral ladan l, ou pral anrejistre pou webinar sa a. M ap pran 10 moun sèlman. M pa bezwen plis. 10 moun sèlman. Si nou pa sign up ce soir menm, demen depi m ta leve, m jwenn 10 moun gentan sign up pou webinar lan guys, m ap lock li down. 10 moun. Nou konnen mwen depi m jwenn yo, depi m jwenn enfòmasyon yo, m ap ban nou yo. La se ou menm kounye a ki pral M pral di yon gwo koze la. Gen moun pafwa m konn bay enfòmasyon m pa gen tan. Ou wè lè nan lavi ou anvi reyisi, ou pa nan di m pa gen tan. Ou wè lè ou anvi reyisi nan lavi, fòk ou ka pran desizyon fiks e quick. Tande sa m ap di nou an. Lè w bezwen reyisi, you need to be a fast thinker. Nou konnen sa yon mo di lè yo di yon moun fast thinker? Se sèl fason ou ka bat konpetitè w lan. Speed. Paske menm pandan w ap panse pou fè yon bagay, gen million of people ki ap panse pou fè menm bagay lan tou. Sèl diferans ou pral gen se speed. How fast. Nou wè ban m yon egzanp. Nou wè jan tout bagay nan mond lan ap avanse pi vit. Strateji, tout bagay pi vit. Entènèt vit. Speed, ou wè tout moun ap goumen avèk speed. Ki speed entènèt lan? 5G, tout jan de bagay. Speed. Mond lan ap speed. Sèl fason ki ka fè w diferan de yon lòt moun ki gen biznis, se fason ou think, fason ou aji. Ou gen pou wè moun nan, li nan menm bagay lan, but speed se ou panse, ou aji, ou panse, ou aji. E gen seri de desizyon, lè w fin fè yo, guys, mwen pral ban nou yon ti sekrè. Ou wè lè w nan biznis, oubyen ou bezwen fè biznis, gen seri de desizyon ou pral pran, se pran l right now. Pran l now. Epi gade pou wè kijan ou pral reyaji. Si w al panse, si w al panse avan, tan ou pral pran pou panse an, l ap gentan al kite w. Tande sa m di an wi. Gen de bagay ou anvi fè. Si ou gen malè w di, ah, m ap gentan fè l wi, ah kite m al reflechi. Pa gen reflechi menn, because mond la ap kouri. Pa gen kesyon, pafwa gen se de desizyon ou pral fè, se fè l. Pandan l vin nan ide w lan, fè l. Act. Moun ki pral reyisi yo se moun ki pi vit yo. Moun ki pral reyisi yo se moun ki move pi quick yo. Se yo k ap reyisi. Ou rete la ou dòmi ou leve. Ah, monchè yon ti biznis m te vle fè. Ou gen 5 an w ap plenyen yon ti biznis ou te vle ouvè. Ou gen 5 an w ap reflechi avèk yon ti biznis ou te bezwen fè. Pandan se tan nan 5 an sa gade konbyen milyonè ki gentan bay nan mond lan. Atchi. Ou gen 3 zan. Monchè yon ti biznis m te panse fè. But ou konnen, non. Pandan w ap ou gen yon ti biznis ou te bezwen fè ou konnen gon moun k ap aji. Gon moun k ap speed. E moun sa lè w gade w pa di a, m te gen yon ide men m te pale avèk yon zanmi m, zanmi m nan vòlè l. Non. Speed. Speed. Mond lan ap speed, mond la ap bouje, mond la ap move. Pa rete nan pèdi tan. Ah, monchè, m ap gentan fè l. Ah, monchè, bagay kredi an m te rele la. Monchè, gade, yon bagay kredi m te bezwen fikse. But m ap rele w lòt semèn. Non. Pandan w ap rele m lòt semèn, gen moun k ap rele kounye a. Kay ou te bezwen achte an, gen moun k ap achte l kounye a. Speed. Mond lan ap move e l ap move fast. Speed. Moun nan wè k ap bat ou nan biznis lan. Moun nan wè k ap fè plis siksè pase w nan biznis lan. E pa fò li pi fò pase w. Li pi quick pase w. Tande sa m pral di ankò tande. Moun ou wè k ap fè siksè nan biznis yo, se fast yo pi fast pase w. They're fast thinker, they're quick learner. Ok? They're, thank you Momo. They're fast thinker, they're quick learner. So again, quick learner, speed. Fast thinker, speed. By the time ou pral di, m ap gentan, on bagay m te vle fè la, m ap, lòt semèn m ap fè l, gen yon moun k ap fè l konnya la. Daprè ou, pandan w di w ap fè l lòt semèn nan, moun nan k ap fè l konnya la, ou panse w pral rive avan l? Lòt semèn ou pral fè l epi moun nan gentan kòmanse depi konnya, ou panse w pral rive avan l? Information speed. Ale sou link lan, mwen poste l sou paj lan, patisipe nan webinar lan. Speed. Speed up and register. Pran enfòmasyon ke w ap bezwen, pran knowledge ke w ap bezwen pou w ka fè siksè nan biznis ou an. E lòt ane, m ta renmen se yon moun sou paj lan ki pou Entrepreneur of the Year. M pa ta renmen se mwen li ye. Apre m fin fè l yon premye fwa. Yon premye fwa m pran l. Yon dezyèm fwa ankò back to back mwen pran l. M ta vle kounye a se nou li ye. Jezi, m pa ta vle bagay sa yo tonbe non. Jan bagay sa yo lou nan men m nan la. Oyoyoy, oyoyoy, ay. Humm. Jan bagay sa yo lou nan men m nan la. Men, ban m mete link lan pou w. Thank you manman. Men li guys, men link lan. Vin al anrejistre kounye a, men. Men mwen mete l, mwen pin li la. Se speed li ye guys. Al anrejistre kounye a, men m pin link lan. E m ta vle lòt ane, se nou menm ki pral di I am the entrepreneur of the year. Guys, man, eskize nou, eskize. Nou konnen konbyen entrepreneur ki gen Miami, konbyen entrepreneur ki gen Boston, Ayisyen. Lè w leve sa konsa, w di ok, ou menm se entrepreneur de l'année, e pandan, men bon, pa gen moun ki ka konteste l, ou te wè T-Vice, yon kolonn lòt gwo moun, meyè Miami, tout lòt moun ap pran awards, epi mwen m nan liy tou pou resevwa pa m nan kòm entrepreneur of the year. Gen anpil lòt moun ki nan gwo biznis, ki nan gwo sesi, ki nan sela, but se mwen menm ki merite l, se mwen menm ki jwenn li. Nou konnen sa pa piti. M pa menm bezwen di. Nou wè konbyen moun k ap fè biznis sou entènèt lan. M pa di sa pa di an. Nou wè konbyen lòt moun k ap fè biznis sou entènèt lan. Yo wè yo tou. Yo wè yo tou, but travay yo pa menm. Yo wè yo tou wi, but travay yo pa menm. So, lè w pran sa 2 fwa, back to back, Li pa chans. Li pa chans. Mwen si m fè. Lè w pran de bagay sa yo, de bijou sa yo back to back, lòt ane, m ta vle se yon lòt moun ki pran l. M ta vle se yon lòt moun ki pran l. Entrepreneur de l'année. Yo lou wi. Se pa award Facebook sa yo ye non. Se pa award Facebook sa yo ye non guys. Award sa yo se travay nou. Oh mezanmi, gon moun ki voye star pou mwen la. Gon moun ki voye anpil star pou mwen la. Oh Taina, thank you Taina. Wè, e sa ke m renmen Taina wi guys. Kijan m te ka fè pa renmen yon fanm tankou Taina? Wè, Taina voye stars anba live lan. Wè, wè, e sa m ap di nou an. E sa m ap di nou an. Wè, se sa yo rele business. Ou wè sa yo rele speed. Taina pa ban m yon goud pou m fè nou konnen ke li gen yon webinar k ap fèt e nou sipoze al ladan l si nou bezwen lajan, si nou bezwen funding pou business nou. Epi ou an retou, wè sa yo rele bat men ki ankouraje chen. Nou wè, nou wè lavi an. Bat men ki ankouraje chen. Wè. Taina voye stars pou mwen. Li di Fred, thank you very much. Because guys, I'm telling you, moun nan ki fè siksè pase w nan lavi an, se pa paske li pi smart pase w, men se paske li pi rapid pase w. Sa se slogan an sa. Moun nan ki fè siksè, oubyen w ap rele moun nan successful lan, e pandan w ap dòmi avèk yon panse, li menm li aji sou panse an. Act. It's time to act. Moun k ap panse, ah, m ap reflechi sou sa, ah, m ap gentan fè l. Act and act now. Pa nan di ah, m ap gentan fè l, ah, monchè, te gen yon bagay ki te fèt, ah, monchè, ou konnen bagay yo, ah, ou konnen bagay yo fò ou reflechi. W ap, guys, depi n ap reflechi, nan pran tan, nan bagay nou ap fè kare rete dèyè. Because, gen anpil lòt moun k ap, thank you for the stars, guys. Gen anpil lòt moun k ap panse, gen anpil lòt moun k ap aji. So, ou menm k ap di, ah, m ap gentan fè l, ah, ou konnen, ah, monchè, lòt semèn m ap fè l, speed. Today's price, non, ki bagay lan di? Yesterday price is not today's price. Price went up and price goes up every day. Kòman ou di bagay lan? Ban mwen ankò, guys. Yesterday price is not today's price. Thank you. Thank, oh, kòman ki voye star ankò? Oh, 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 oh. Marie, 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 Marie Ancy Saint-Hubert. Thank you. Yesterday's price is not today's price. Ebyen, again, you want to put lan di sa? Se speed. Speed. Yesterday's price is not today's price. Yesterday's price is not today's price. Speed. Which means what? Ou te pèdi opòtinite an pou te al sign up pou webinar lan. Kon webinar lan moute, ou pral di, oh, Ayisyen toujou anvi fè kòb sou moun. Price goes up every day. Price goes up every day. Ou rele m pou kredi repair, m te di w tanpri, tanpri, ou rele m nan demen, Fred m te kraze, no, price goes up. Yesterday's price is not today's price. Repete apre m, guys. Yesterday's price is not today's price. Menm nan stock market lan nou ka wè sa. Nou ka wè kijan bagay yo ye. Manti m fè. Nou ka wè kijan bagay yo nan stock market lan. Pri an te konbyen, epi li moute jodi an. Li moute. Yesterday's price is not today's price. Ou pa vle fè l jodi an, demen pri an pral moute sou ou. Sa w pral fè? Ah, monchè, m te gentan wè l wi. Avan yè m te wè l te konbyen, m te wè l te konbyen. Oh, mezanmi, gon moun k ap sal anba live la ak stars. Fred, kòman bagay la fè gentan moute? Bon, mezanmi, ane pase l te konbyen? No, yesterday's price is not today's price. Price goes up every day. So, it's all about, guys, action. And now it's time to start taking action. Tout moun ki reyisi yo, se moun ki fè aksyon. M pral di yon pawòl. E sa m pral di an, m ladan l tou. Nou pa janm reflechi guys, pou n ap wè seri de moun k ap fè siksè. Epi laj moun yo. Sa poko janm rive nou nou wè moun k ap fè siksè. Epi nou wè laj moun yo. Poukisa m di sa si nou konnen? E dekwa pou pa vin di konsa m ap gentan wi. Gen seri de timoun k ap fè siksè kounye a se 21 an, 22 zan, 23 zan, milyonè, ou tande li te fè tèl bagay, li te. Ou panse timoun sa yo yo nan reflechi? Nou pa wè granmoun yo ki t ap reflechi, reflechi, yo fè tout tan yo, yo fin granmoun y ap reflechi. Nou pa wè jan jèn timoun yo kounye a avèk speed yo, avèk entènèt, avèk bagay ya. Se, ou tande, oh, he's 22, he's a millionaire. He's 23, he's a billionaire. He's this, li fè tèl bagay. He's 25, he's a billionaire. He's this, he's a millionaire. Se timoun, because why? Timoun pa nan reflechi sa w ap bay lan. Timoun pa nan panse w ap vin bagay pou pran aksyon. Tout on granmoun ou reflechi plis. E gwo koze m ap di nou la wi. Toutan w granmoun, ou reflechi plis, e se sa k fè w wè jenès lan kounye a wè timoun ap pase kite w. So ou menm kounye a la se pou catch up with speed, pou w ka catch up ansanm avè yo. Ou wè timoun kounye a la, yo fouge, y anvi fè eksperyans, y anvi wè, e y ap fè lajan. So poukisa m di a, ou menm k ap di, a monchè demen m ap gentan fè l, aprè demen m ap gentan fè l. Tan k ap pase. Ou wè chak grenn inèdtan ou pèdi nan lavi an, chak inèdtan ou pèdi nan lavi an, ou p ap janm ou p ap janm ratrape l ankò. E lavi. Tan w ap pèdi yo p ap janm ratrape yo. A monchè m ap gentan fè l nan 2 semèn. Tan k ap pase. Monchè m ap gentan fè l lòt ane, fò m gon kay kanmenm. Tan k ap pase. Si n a gade kay byen, espesyalman kay, nou wè jan kay te ye, tche wo. An 2019 avèk 300 mil dola w ap achte yon gwo kay. Men kounye a w ap chèche yon kay 3 chanm avèk 300 mil dola w pa ka jwenn li. Yesterday's price is not today's price. Avèk 350 mil dola, 400 mil dola, ou te konn ap ale al abite nan yon, kòman m te ka di la, nan yon gwo neighborhood, gwo bagay, gated community. Kounye a 400 mil dola, kote nou k nan mache ki dèyè kay yo? Konbyen kote nou ki dèyè kay achte kay yo? Nou wè jan pri kay yo moute? A wi. Alright guys. So m pral kite nou. M pral kite nou guys. And then again. M ap di nou mèsi ankò. That was 2020, 2021. Bim. Epi nou menm ki gen tax nou bezwen fè guys, pa bliye rele m pou m ede nou avèk tax nou paske se sa m fè. Kounye a m gen 2, akoz m gen 2, li pa chans ankò. Ok, m gen 2, li pa chans. Entrepreneur of the Year back to back, li pa chans li ye, li pa kado yo fè m kado. Yo lou, m pral bat fè avè yo. Kounye a m gen pou chak ponyèt. M gen pou chak ponyèt, back to back. Antouka, m ale guys. Se te yon plezi m te ansanm avè nou. Lòt ane, m pa vle genyen l ankò lòt ane. M pa vle genyen l ankò lòt ane. Lòt ane, m ta vle se yonn nan nou ki pou genyen l. M pwofetize sou sa. M ta vle se yonn nan moun ki sou live lan ki ta pou gen Entrepreneur of the Year. An so far, m pa konnen tout moun non e m pa ta vle nou fè jalouzi tou. Mezanmi share live lan non mezanmi. Share live lan pou mwen. M ta vle chak grenn moun ki la share live lan lage l nan gwoup. Chak grenn moun. Sa e sa m mande. Chak grenn moun pran live lan lage l nan gwoup. M pral di yon pawòl. So far, m pa vle moun fè jalouzi, m pa konn ki moun k ap gade, ki moun ki p ap gade. Men, moun m santi k ap fè yon bon travay. M gen 2 moun, m pa konn se paske yo vire tounen ap fè pwomosyon, pwomosyon yo vin nan inbox mwen. Wi. Chak lè y ap fè pwomosyon, pwomosyon moun sa yo pa ka pa wè l paske vire tounen depi yo fè l, yo voye l nan inbox mwen. Fè tankou m te bezwen, kòman m te ka di sa? Ou gen Taïna. Taïna ap fè yon travay eksepsyonèl. M ta swete ane k ap vini se li k pran l. E lòt moun ankò m wè k ap fè yon travay, li pral pran l tan, m ap tou di l, li pral pran l tan pou l rive. But m ta swete l kenbe enèji an, li pa dekouraje. Paske se grandi l ap, biznis, oubyen m ka di, tout bagay se grandi l grandi, epi li vin pran, li vin gran. Monmon, si w sou live lan, m ta swete ou kenbe biznis ou, ou kontinye pwomote jan w ap pwomote an, w ap byen pwomote. Ok? W ap byen pwomote. So, w ap fè yon bon travay. M ta swete, yon jou, oubyen nan jou, nan ane, yon ane, oubyen nan ane k ap vini yo, and I wanna see you on the big screen too. Ok? Taina, I wanna see you on the big screen too. E si nou pa on the big screen, of course, gen anpil bèl moun sou live lan, gen anpil gwo moun sou live lan, pandan n ap swiv li la. I want to see you on the big screen too. E se youn nan fyète m toujou gen lè moun rele m di Fred monchè e ou k motive m ki fè m fè sa. Fred se ou k motive m ki fè m te sign up pou webinar la. Fred, webinar la se yon webinar like, you know, Fred se ou se ou menm ki motive m. Fred se ou menm ki fè m fè tèl bagay. Fred se ou menm ki sesi, Fred se ou menm ki sela. So m ta swete youn nan nou ki sou live lan kounya la, m ap voye benediksyon pou nou. M ap voye kouraj pou nou. M ap voye tout sa m kapab ban nou pou nou ka fè siksè nan biznis nou. What can I say? M ta vle nou fè siksè. Guys, m toujou di sa. M pa vle pou se mwen menm toutan, toutan. M bezwen nou menm. M ta vle nou menm nou fè siksè. M ta vle nou menm y ap pale de nou tou. Paske, guys, believe it or not, now m ka panse m jèn, m this, I'm 36 years old. M ka panse like, oh, you know, like, no. Gen yon lè, gen yon tan k ap rive, li p ap Fred ankò. Pandan li p ap Fred ankò an tou, m ta vle pou moun ki ap fè siksè yo, se yonn nan moun ke mwen te mentor. Se yonn nan moun m konnen, yes, sa se ekstansyon de mwen. Sa se yonn nan moun m konnen m te ede fè siksè. Sa se yonn nan moun ki te toujou ap follow m. M santi like pou m ta fyè man. Dlo sot nan je m. I know guys, it's not gonna be me all the time. It's not gonna be Fred, Fred, Fred all the time. But m ta vle, men pandan li p ap mwen menm nan, m konnen l ap yon lòt moun kanmenm. But m ta swete and I wish moun nan l ap ye an se yonn nan moun ki mwen mentor. Se yonn nan moun ki toujou follow m. Se yonn nan moun ki pran motivasyon m yo to the next level. Se yonn nan moun ki pran motivasyon m yo. Se yonn nan moun ki di Fred, monchè se ou menm ki fè m antre nan biznis. Fred se ou menm ki fè m te konnen tèl pwogram te egziste. Fred se ou menm ki fè tèl bagay. M ta renmen yonn nan moun ki pral fè siksè yo se yonn nan moun ki follow m yo. Because guys, m ta vle, m pa ta vle pou moun, paske m jalou pou moun mwen, m toujou di sa. M jalou pou moun mwen yo. Moun yo ki follow m yo. I feel like I'm the leader and then m gon gwoup moun m ap coach, m gon gwoup moun m ap mennen nan yon direksyon. So, tout moun ki sou social media oubyen ki influence, like, ki gen influence sou social media, yo gen gwoup moun pa yo, right? So, pou mwen menm, I feel like gwoup moun ki pou genyen an se gwoup moun ki sòti sou platfòm mwen an. Gwoup moun, thank you very much Marie Monique. Gwoup moun mwen vle pou genyen an, se gwoup moun ki nan circle m yo. E gwoup moun mwen yo m vle ki pou rive. Paske se pou yo m ap goumen, se pou yo m ap batay chak jou men. Gwoup moun mwen yo, m ta vle se nou pou fè siksè. On bagay m te di tou. M vle train 20 people this year for credit repair. Gen anpil moun ki mande m sa, ki di Fred m ta renmen aprann kijan yo fikse kredi. Fred m ta renmen aprann kijan yo fikse kredi. I need 20 people. I'm gonna do like a webinar for 20 people. M pa bezwen plis. I need 20 people pou m fè yon webinar so I can teach you how to fix credit. I feel like at this point I need to start giving you guys, like, prepare nou pou siksè, pou nou ka. I wanna do this. Because gen anpil moun ki di m, Fred, monchè, kijan w fè ou toujou ap fè siksè nan, paske gen plizyè lòt moun ki fikse kredi, kòman fè yo pa janm sesi, se ou menm ki toujou ap bay rezilta, right? Gen moun ki toujou di sa, right? Bagay yo gen knowledge nan yo, gen sekrè nan yo, gen jan mwen travay, gen jan mwen fè bagay. Ou menm ki ta renmen, oubyen ki enterese antre nan biznis kredi repè lan pou fè siksè, m gen yon webinar k ap vini soon. M ka fè l aprè tax season. So I can teach you how to fix credit. Kijan pou fikse kredi pa w, kijan pou fikse kredi fanmi w. E si ou bezwen fè yon business credit repair, I will teach you how to do it. M pa gen anyen m ap kache nou guys. M p ap kache nou anyen. Ok? M p ap kache nou anyen. So, an 2022 an, I need 20 people to sign up for the credit repair class ke m ap fè. Li ka pran 2 jou. 2 a 3 jou. But m poko konnen. And I'm gonna teach you how to fix credit. Se yon bagay w ap aprann pou lavi. E se yon bagay tou ki ka sove lavi w. I'm thinking about doing. I am thinking about doing it. I am thinking about doing it. A webinar to teach you how to fix credit. The power of credit. I'm gonna come with it. Gen anpil moun ki gentan mande m, ki gentan mande m, ki gentan di m yo enterese. So, antouka. M ale. Nou lòt live ankò guys. N ap pale. M ap prezante nou sa ankò. Sa se pou nou. E pou nou m resevwa, m resevwa l nan non nou. Se pou nou l ye. E m ap di nou l san kenn ipokrizi. San nou menm, mwen pa t ap ka resevwa sa. Se nou menm ki mete m la. Se nou menm ki ap sipòte m. Sa se pou nou. Sa se travay nou. E guys, kòman w santi w anba live lan? Konnen ke se ou menm ki fè tankou se kòman w santi w anba live lan? Konnen ke yo, I do this. Kòman w santi w? Èske w santi w menm ki konn anba live mwen se yon tan pèdi? Èske w santi w menm ki konn ap share live mwen se yon tan pèdi? Pafwa guys, fò nou mete nou enèji nou an yon bon kote. Fò nou konnen si n ap mete enèji nou an yon kote kisa n ap resevwa demen. Kòman nou santi w? Kòman w santi w kounye a? Kòman w santi w kounye a? Se kan pa w lan ki genyen. How you feel? Tell me how you feel. Di m kijan w santi w pou konnen yes, m toujou anba live Fred, m toujou ap share epi me rezilta a. Se pati pa w lan genyen. Imajine guys ou te toujou ap bay epi lè w gade w wè m pa t ap janm regle yon mèd, m pa t ap janm fè anyen ki pi serye man. How would you feel? Ou t ap di, ah, monchè tan pèdi man. Ah, tan pèdi. M pa nan bagay yo. Men kòman w santi w pou w di, ah, m toujou ap sipòte Fred, m toujou ap share live li, m toujou ap bay epi lè w gade w wè Fred ap resevwa awards. Prestigious award. Kòman w santi w menm ki bay Fred business? Epi pou wè se akoz de ou menm, and then this is what's happening. Big thing. How do you feel? Kòman w santi w? M te toujou di nou guys, m pap fè nou pase wont. E m ap toujou kenbe pwomès sa. M pap fè nou pase wont. Se kontinye share live mwen, kontinye pataje l, an nou kenbe menm enèji an. Paske guys, nou sipoze fyè, m pa wè fyète nou an menm. Guys, nou ka wè nou menm ki toujou la, se, guys, e nou, gade nou pa konprann sa m di an. This is for you, this is for you, you, ki toujou anba live mwen, ki toujou ap pataje l, genlè w pa konprann sa m di nou an. Sa, tout sa w toujou ap fè yo, men rezilta a, this is it. E nou genyen guys, e nou menm li ye, e nou menm ki resevwa award lan. Se pati pa nou an, se kan pa nou an, se nou menm. Se nou menm ki resevwa. Genlè nou pa konprann sa m ap di nou an. Se nou menm ki resevwa l, se nou menm, se kote w toujou ye an, se kote w toujou ap gade live lan, se kote w toujou ap pataje live lan, se ou menm ki toujou ap refere moun, se kote w bay biznis ou an, se la, se nou menm ki genyen l. Genlè nou pa konprann sa m ap di nou an. Ou menm ki toujou anba live lan, this is for you, that's you. That's you. E nou menm ki genyen l, e nou menm li ye. That's you. How you feel? Ou toujou ap sipòte, ou toujou ap voye moute anba live la, ou toujou ap pataje. This is for you. You, that's you. That's for you. Genlè nou pa konprann guys. Plizyè moun follow plizyè moun sou entènèt lan. Plizyè moun fè tout lòt bagay sou nèt lan. Plizyè moun di a mwen menm se entèl, m ap follow entèl, m ap sesi, m ap sela. Kan pa w lan, kan kote w kanpe an, moun ou chwazi sipòte an, se li menm ki ranpòte Entrepreneur of the Year. That's for you. Genlè nou pa konprann. Sa se pou ou li ye. Kote w t ap bay enèji, ou fè tout ane ap bay enèji, w ap pataje, w ap share, moun ap block ou. You get what I'm saying? Sa se pou ou. Kote w toujou, kòm te ka di la, ah, fou mesye frè, se se se. Moun ou toujou ap pale avè l lan. Sa se pou ou. Sa se ou menm ki genyen l. Men kote w konn ap bay enèji w lan. Sa pwouve se ou pa konn ap pèdi tan w. Ou pa konn ap pèdi tan w pou di, ah, monchè tan m ap pèdi la, kite m vire m al nan lòt live. Non, sa se pou ou. That's for you. You should be proud guys. We got it. E nou ka di, ok, we got it back to back. E pa chans yo fè nou, e pa favè yo fè nou. Back to back. Antouka guys, m ale. E te yon plezi m t ansanm avè nou guys. M konnen ke fòk mwen ta va prezante nou award sa a, paske se nou menm. Se nou menm li ye. Se kan sa k ap genyen. Ok? So, ou ka al nan yon lòt kan. Ou ka al nan lòt kan k ap pèdi, pa gen pwoblèm. Ou ka al nan lòt kan k ap pèdi. Ok? Men, kan sa a, se kan moun k ap genyen yo. Ok? Ou ka bouke al nan lòt kan. Wi, e konsa bagay lan ye. Ou ka bouke al nan lòt kan. Al nan lòt kan, wi. Kan paw la ap pèdi, ok? Men kan sa la, se kan k ap win nan. That's a winning team. We are the winning team. Ou ka chwazi al nan lòt kan. Ou mèt ale. Men pa gen lavi kote ou prale. Ou mèt ale. Kote ou prale pa gen lavi frè m. Sè m pa gen lavi. Kote ou prale an? Pa gen anyen. Men la, that's a winning team, ok? E la bagay yo ye an. E la, kote ou ye an la menm. Nan la, anba live ou ye an la, se la, e la gen lavi. E la moun ap resevwa awards, ok? Entrepreneur of the year. Antouka guys, m renmen nou tout. I love you guys. We're gonna keep pushing. It's a new year. It's early. And we're gonna keep working. Paske si w pa travay, si m pa travay, gon lòt moun k ap pran plas lan. M pa gen pwoblèm si youn nan nou pran l. Si youn nan nou pran l, se menm winning team nan, ok? We in the same team. Si youn nan nou pran l, congratulations. But m pa vle ba lòt moun li. M pa vle lòt moun pran l. M pa vle lòt moun pran l. Se e la pou l rete. Se yon moun anba live lan pran l pa gen pwoblèm. Yon lòt moun pran l pa gen pwoblèm. Men e lè yon moun sòti nan yon lòt kote al pran l, la m pral gen pwoblèm. Ou wè la a, m ap gen pwoblèm. Antouka guys, se yon plezi m t ansanm avè nou. Again, good night. Thank you guys, thank you. Thank you. I really appreciate everything you do. Mwen renmen nou tout. Thank you for the support. Thank you for everything you do. Tax sezon li guys, vin fè tax nou nan menm, kontinye sipòte m. Jan m toujou di l, mwen pap fè nou wont, m ap toujou la pou nou, ke bon ke move tan, mwen la pou nou e nou ka konte sou mwen a 100 pou 100. Mwen renmen nou tout, m ale. I love you guys. Porcionara pa janm pa anba live li pa janm pap mete love. Porcionara Senè genlè se bon li menm ki pral nouvo mennaj lan. So Porcionara rele m aprè live lan pou m fè yon deklarasyon an prive. Ok m pap fèl m pap fèl an piblik talè gen twòp madanm frèd sou live lan talè pou tande jalouzi fèt. But ou menm m ta vle baw li an prive. Rele m aprè live lan. Sentani, paske Sentani sou live lan, Vedette sou live lan, tout moun sa yo jalouz, Taïna sou live lan, Monmon sou live lan, moun sa yo jalouz anpil. So rele m an prive pou nou wè kijan kijan n ap fè maryaj lan la. Guys m ale, m renmen nou tout, n ap wè ankò nan lòt live. Mete love anba live lan anvan m ale mezanmi oh oh. Mete love anba live lan avan m ale. Thank you guys, m renmen nou tout, n ap wè ankò nan yon lòt live. Ciao.